Men, gade yon tenten, sa k ap pase nan peyi a la? Mwen pa wè anyen k ap pase. Mwen, depi maten m pa ka fè okenn dil non men. Bouch mwen blanch men. Mwen pa ka nan. Kounya m pral fè foli. Dat depi talè a yon ti 100 nèg yo sot ban m la. Yo pase ba w. M pa ka konprann sa k ap pase nan peyi a men. Daprè w menm, ki pi gwo pwoblèm ki gen nan peyi a frè? Peyi a pa gen de twa pwoblèm non. De sèl pwoblèm li gen sèlman. Ki pwoblèm li gen? Maladi yo ye tou wi. Premye maladi a laponyèt. Dezyèm maladi a pochan tou. Patnè frè. Ou bliye yon bagay frè m. Ou wè pi gwo maladi ann Ayiti frè m? Grangou. Ou wè mwen menm depi m jwenn manje. Wè, m te mèt jwenn pou m al Biden apye depi gen wout m lage chay. Ou di yon gwo bagay la wi. Biden ap fè kokorat. Biden ye. Pito Biden fon ti wout pa andan. Biden ap fon ti wout pa andan pou l wè si n pa bloke. Sa k gen, sa k gen? Sa k pase? Oh, oh. Bon, pa bon pou ou, kòl pa sou. Ou pa fout tande asasinen Ariel? Oh, nou delivre. Nou delivre. Lè lè prezidan mouri. Bonjou bay ou bay akola djo tou. Yo tiye, yo tiye malandren an. Ou pa fout konnen pou mwen la pi mal. Kòman pou la pi mal la? Je la fè pi mal pou ou. Oh, oh. Ou pa fout tande m pa ka manje kay moun e m pa ka foure dwèt nan afè moun ankò. Sa gen defo a wi menn. Ou genlè ou pa ta renmen chanje. Ou pa ta renmen chanje. Malandren an mouri pa kontinye. Ah, m renmen manje lakay moun pwòp, oh, m pa ka, m pa ka. Ou pa ka nou metye pitit la. Paske dwèt nou renmen foure nan afè moun, m pa ka, m pa ka. Twa King, si Ariel la, ti bagay sa ap chanje. M ap chanje. M pral gen kòb pou m. Bon, se pa m ap achte youn pi bèl. W ap achte youn pi, nan ki ane? Nan ane a, nan ane Ariel mouri a. Jovenel mouri an premye bwa kale. Ariel mouri an dezyèm bwa kale. W ap konnen pou mwen la fè pi mal toujou. Sa pral gen. Sa pral gen kisa? M pa fout m pa ka, m pa ka. Men ti Kiki nou pa respekte papa jwa pa. Twa Kiki e frè men. Talè m pa konprann. Depi avansyè, w avèk yon sèl rad sou ou. Nou menm avèk twa Kyèt! Sa k pase? Talè sa yo gen y ap boute kò yon moun konsa? Men. Sa, sa, ti ti Oh, papa, gade vye apati a pa vin la. Sa l fè, sa l vin fè la? Sa k pase? Nou nan blòk nou wi frè, nou nan blòk nou. Kiyès ou ye? Oh, non. Ou Yo ka mache. Ou merite gwo. Ey, ey, ey! Sa k pase a? Nou tete. Ariel mouri. Kòm Ariel mouri, n ap fete. N ap fete. Men m pa nan Ariel mouri, kounya m pral byen manje. Ti bagay mwen pral N ap byen manje, n ap byen manje. N ap byen manje. Wa wa mache tou sal, tou santi si sou moun. Depi a se la, fè abitid. Nou pa respekte granmoun. Oh. Nou pa respekte granmoun. Misye, mwen pitit mwen pa ka fè m sa, pitit mwen pa ka fè m sa. Ou bezwen, ou bezwen m tchwe l? E li menm k al mache mande nan lari a pou m manje. E granmoun de reglo e, granmoun de reglo e, m pa ba w respè. M pa ba w respè ankò. Ok, ok, papa, tann. Kòm si Ariel mouri, m ap kite foure dwèt nan afè moun e ou menm, kisa w ap kite fè moun? Poukisa w di m sa? A pou, e pa poukisa, e pa poukisa. Reponn. Kòm si ou pa konprann sa w ap di a. Non, m pa konprann. Ou pa konprann? Non. Mwen ka pale pale avè w la Voldo. Kòm si Ariel, ok, kòm si Ariel mouri, m ap kite ranmase atè, e ni m ap kite vòlè, e ou menm e kisa w ap. Ou gen konsyans. W ap resi achte yon bwòs dan?